Yeah, men e pa dat m vin isi la, men, m nan peyi w, men, ou pa janm sot avè m, men. Oh, apa m te di w m ap mache avè w, men, m te di w m ap mennen w nan pakè a la, men, yon bèl ti pakè la m mennen w, men, bay. Yeah, men m la lontan, men, ou pa janm vini avè m, men, premye fwa w vin la avè m, men. Poutan la gen bèl plas wi, men. Wi, bèl ti plas wi, papa, bèl ti pakè, men, non. Vin rilaks nou la, bagay nòmal, men. Yeah, men, plas la bèl, men. Ah, ou konnen, men, nèg ap bezwen de fanm la pou m te fè tounaj la, men, m gen pou m fè a, men, ou konprann? Pou fim nan, la pral sòti a, wè. Ah, wè, men apa gon ti grenn fanm la, men, ou ka pale, men, ou ka tcheke, men. Yeah, men, ou konnen, men, ou konnen tounaj la m ap fè isi a la, men, ti tan m ap fè isi a, m te vle fè yon ti pati nan fim nan isi, men, ou konprann, non? Pero, fò m ta jwenn de bèl grenn fanm, men, ou konprann, non? M pa konn si m ap ka jwenn li, men. Monchè, pou fanm nan menm ou kapab jwenn li. Yon di mwen jèn jan ou plen fanm bagay, ata ou pa janm moutre yon ti grenn fanm menm. Bagay sa, ou konnen ou fèk vini nòmal menn, sa vle di bagay yo alpas ou menn, sa vle di se pou fanm nèg gen fanm nèg, wè sa m vle di w la menn. E alpas sa menm, sa l vle di menm, ou konnen m pa nèg isi menm. Non, pou m vle di w alpas la menn ki vle di dousman menn, ou konprann? Ah. Dousman yo ye, w ap fè, ou konprann? Ah, yo di l alpas tou menn, ok. Ki vle di yon mo espanyòl menn, depi w nan tè oblije fòk ou pale lang nan menn. Ala djòl wap fè a, yo konn pale espanyòl anpil men. Nèg gen lang sou yo vre men, yon nèg pale anpil espanyòl. Non m sispèk sa, pase prèske mo ou pa ka di 5 pawòl ou pa di yon mo espanyòl men. Yeah men. Ah, ou di m mèt al pale a ti fanm nan men. Wi ou ka al pale a manzè men. Oh, sa w ap fè la men? E mwen k voye w wi men, sa w ap fè la men? Yeah, vèlò m sispèk medam yo pa vle pale a moun men, ou konprann? Yo pran pòz. Ou konnen ba yo men, e konsa yo ye men, ou konprann, dèfwa men, moun nan ka wè w. M pa konn si se paske m mal apwoche yo men, m pa konnen men. Non men, ou konprann, mwen k voye w men, al pale men, ou konprann, epi w ap ban m rezilta men. E vre. Ah monchè. Eh, pa ale kite m non apa. Non, m la, m nan zòn nan la wi men. Ok men. Yeah. Hola. Oh, bèl ti fi, talè m ap pale, m ap salye w pa reponn. Hola. E poukisa w ap meprize m konsa? E hola m di w ou pa vle reponn. Hola. Oh, kòman w ye? Anfòm? E poukisa m ap pale avè w ou pa vle reponn konsa? Mwen gen mennaj paske mennaj mwen jalou, mwen pa vle li vin wè w pran pè la. Oh, sa vle di si mennaj ou vin jwenn mwen m ap pale ansanm avè w, ou p ap gen pwoblèm poutèt sa? Wi. Ah men eskize m non, ou konnen, tou senpleman m wè w sanble ak yon ayisyèn epi poutèt sa m te vin salye w, ou konprann? So, eskize m paske m deranje w. Gade valè mesaj mwen gen. Oh, kote w ye m pa wè w, m pa janm tande w, ou pa janm poste yon foto. Se gade valè fan mwen yo k ap mande m foto mesye, Instagram, Facebook tout sa. Yo pa konn nan ki zòn mwen ye, yo pa konn kote m ye, y ap di m pa janm poste anyen. Ya, pou di m pa ta fè yon foto la, m voye ba yo, m di yo an Repiblik Dominikèn m ye la. Donk mwen rele ti kaskrèl wi mesye yo te fè yon foto mwen la. Bay, m te poste la, m te di moun yo, m te montre moun yo. Nan ki bèl plas m ye la, an Repiblik Dominikèn menn. M ap byen pase la. Pa de mesaj non, yo kite pou mwen la mesye. Donk mwen rele ti Kastrèl, li ta fè yon foto mwen la menn. Kastrèl! Yeah man, silvouplè vin pale w menn. Chè menn, ou a do fan m ye la menn, y ap mande m foto, m kèk jou m pa poste sou Facebook la la menn. Y ap mande m pou m fè foto. M pral fè 2 grenn foto la, m voye ba yo, pou m montre yo nan ki zòn mwen ye, ou konprann non? Ah ok, enpòtan wi menn. Yeah. Ou bèl la wi menn. Non, mèt fè, lè fini ma reponn. Lè fini ma reponn. Kiyès ou wè l ye? Direktè MC Bob la pa. Oh, MC Bob menn. Oh men. Direktè. Yeah, sa k ap fèt la? E mwen. Yeah, DG Brand. Yeah, mwen kiyès? MC Bob. Oh, sa k ap fèt la menm? Ou konnen nèg poze wi. Non, m pa Miami la non, aktyèlman la menm. An Repiblik Dominikèn la menm. Nan vakans m ye epi, ou konprann? Yeah. E vre. Oh. Lavi nan Miami a pral sòti men, nimewo 2. Oh, sa ap bon wi men. Men ou konnen men, sa depan de jan deal la ap fèt la men. Pa gen pwoblèm non. M ap antre Miami monchè, ou konnen, a yon semèn m ap fè deyò la. Yeah. 20 000 dola? Ah monchè, li p ap bon pou mwen monchè. Li p ap bon, li p ap bon konsa. M bezwen w vre men, 20 000 dola p ap bon pou mwen. Fò ta ka, bon, ou ka ban m 30 000 men, n ap fè deal la nan 30 000. Yeah. Pa gen pwoblèm non, 25 000? Wè, afè pa mwen ye monchè. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok man. Yeah, ke nenpòt lè m rive lòt bò a m ap ba w chèk epi pou n siyen kontra man. I'm ok man, pa gen pwoblèm non. Yeah. Waw, bèl ti kòb wi k pral tonbe la mesye. 25 000 wi. M pral fè ak misye la mesye. Kòm m pa fè anpil tan isi. Waw. Jan fim sa bèl man, anpil moun renmen l wi. Nimewo 2 a pral sòti. Eskize wi, ou se yon aktè? Mwen menm? Oh, yeah, yeah. M jwe anpil fim, ou poko wè m nan fim? Non. Sa ka rive paske ou konnen m pa jwe isi, yo pa tèlman woule fim mwen Ayiti, ou konnen, yo pa fè bootleg mwen tou, ou konprann? Men mwen rele DJ Brain. M direktè, m pwodiktè, epi m aktè tout sa. Ok. Yeah. Okontrè, m isi a la pou yon semèn, epi lò m wè de twa jou la m fè, m gon fim m ap pral sòti la, m te vle fè yon ti bout ladan, yon ti pati ladan, isi. Men, ou konnen m pa t ka vin avèk moun k ap jwe ladan yo, ou konprann? M t ap jis fè, m t ap jis chwazi yon moun isi a. Ou wè m vin nan liy nan la, yon de fi m bezwen sèlman. Pou m te fè yon ti tounaj, ou konprann non? Bon, de tout fason, m poko ka jwenn li, genlè l ap kite sa, ou wè sa m di w la. Ok, mwen ta renmen jwe ladan. Oh, ou ta renmen jwe ladan? Wi. Ou ta renmen jwe nan fim mwen an? Wi. E vre. Men, m panse talè a la m t ap pale ansanm avè w, ou pa t vle prezante w, ou pa t vle di m kiyès ou ye. Bagay, pandansetan kounye a la, ou avanse. Mennaj ou pa jalou ankò oubyen sa k pase? Mwen pa gen mennaj frè non. Oh, ou pa gen mennaj? E pou sa w te di m ou gen mennaj talè a? Oh non. Ou konnen mwen pa t konnen kiyès ou ye. M te oblije di w li. Oh, ou pa konèt paske ou pa rekonèt mwen? Men jiska prezan ou poko janm rekonèt mwen, ou konprann non? Sa vle di, m pa ta panse paske m ap pale de lajan la. Ou konnen gen fi konsa, eskize wi. Non. Gen anpil fi konsa, ale vre, se bagay lajan, bagay. E vre, men, mwen menm se DJ Brain. Mwen menm se Sendy. Sendy? Si. Ou vrèman bèl. Mèsi. E sa m ta vle di w talè a, ou konprann? So, de tout fason, se yon reyèl plezi pou m rekonèt ou. Men, ou ta renmen jwe nan fim nan, pero ou konnen, m pa fin konnen si w kalifye pou sa, ou konprann sa m vle di w. So, ou ta renmen jwe nan fim nan vre, men kòm talè ou sot rejete m la, men, m on ti jan santi m on ti jan mare, men m ta pran w. Poukisa? Ou konprann? Non, imajine. Ou sot fè m wont talè a, jiska prezan la, men m santi m wont, ou konprann? Ou pa bezwen wont, paske se mwen ki abòde w kounye. Wi, mwen ta renmen jwe nan fim lan, ou pa bezwen peye m. Ah, w ap jwe gratis, m pa menm bezwen peye w? Non. E poukisa? Ou ta renmen jwe nan fim? Ah wi, paske mwen ta renmen jwe nan fim lan, sa t ap vrèman fè m plezi. Yeah, pandansetan, m twouve sa pa yon bon ide paske m vin isi a la wè se an vakans m ye. M pa vle pou nèg vin fè frekan ansanm avè m. Ke fè ke m tande w t ap pale, ou te bezwen moun pou te jwe nan fim lan. Epi tou, m ta byen anvi ta jwe nan fim pa w la. M pa kwè si sa t ap deranje w. Bon, de tout fason, m remèsye w pou, e si m pral fè yon ti panse avèk sa, oke? Ok, pa gen pwoblèm. E ou ka ban m nimewo w? Byen si. 829. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Kòman di m rele ankò? Sandy. Enben, DJ Brain. Ok. Se yon reyèl plezi, ok? Dakò. Fò w rele m. M ap rele w. Ok. Pa gen pwoblèm.